Ni peyi a, ni lafanmi, ni lajenès. Se poutèt sa maten an, legliz la, o non de la famille, o non pou sove lajenès, o non de la morale e o non de legliz, nou vin di nou pa dakò avèk atik sa yo. Lè dekrè gouvènman an di, nan atik 304 li avèk 471, ke timoun a 15 an gen dwa fè bagay lè yo vle ak moun yo vle, lafanmi, legliz, lamoral di non! Non, nou pa dakò. Lè nan dekrè a, nan atik 468 li di konsa, timoun yo a 15 an, yo lib pou yo fè sa yo vle, fè pwostitisyon, plase, kouche ak moun yo vle, kouche ak bèt tou, pafwa, e bwè tafya, pran dwòg jan yo vle. Legliz avèk lamoral, avèk lafanmi kanpe pou yo di nou pa dakò. Lò nan atik yo, yo di konsa, kòd penal la, li dakò ke la pwostitisyon kapab fèt jan moun vle, lafanmi, lamoral e legliz, o non de la parole de Dieu, di Lè nan atik 301 kòd la di gason gen dwa chanje sèks li, fanm gen dwa chanje sèks yo pou gason rete ak gason, fanm rete ak fanm, lafanmi, lamoral, pou sove lajenès, pou sove peyi a, legliz kanpe pou l di non, nou pa dakò. Lè atik la kanpe pou li di ke gason oubyen fanm gen dwa kouche avèk bèt, fanm kouche ak chen, gason kouche ak bourik, depi l vle, legliz avèk lamoral, avèk lafanmi kanpe pou yo di. Lè atik la di, si gen yon pè, yon pastè, yon ofisye deta sivil ta refize marye de gason, ta refize marye de fanm, oubyen fè sèvis pou yo, y ap mete yo nan prizon, y ap fè yo peye amann, lafanmi, legliz la avèk lamoral kanpe pou yo di non! Non, nou pa dakò.